piblisite Nenel Cassy, monchè. Ou pa ka piblisite. Britsoukou, anbyans lan ta pral chanje lè depite opozisyon an ta pral otopwoklame tèt yo manm biwo chanm depite a. Depite Signal Bertrand, prezidan, depite Printemps Bélizaire, vis prezidan, yo te konteste seyans sa a, daprè yo menm, se pa nan dat sa a konstitisyon an te prevwa l. Seyans sa a te dwe fèt jou ki te dezyèm lendi mwa jen an, ki pa t rive fèt koz peyi a te lòk. Nasyonal espesyal, fò chita avèk ansanm de blòk politik. Yo ka chita avèk APR, yo chita avèk EPAN, men yo pa chita avèk GPèp, OPL e alye. Enben, jodi a, nou otopwoklame tèt nou kòm prezidan Asanble Nasyonal pou n anpeche l fèt. Se pa pou l fèt. Kèk tan apre, manm biwo yo ta pral jwenn yon antant ak depite otopwoklame yo sou yon akò pou mete prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, ann akizasyon nan pwochen seyans ki gen pou fèt nan chanm depite a. Yon antant ak chèf blòk majorite yo. Depite Hyppolite ak lòt blòk yo pa t dakò pou biwo a te fè lekti. La motion de mise en accusation du président Jovenel Moïse pour crime de haute trahison, introduite à la Chambre des députés par les députés de l'opposition, conformément à la Constitution en vigueur, faite à la Chambre des députés les jours, mois et an que suivent. Pour le bloc de l'APR, Jean Wilson Hyppolite, député. Pou fèmti sesyon ekstraòdinè ak ouvèti dezyèm sesyon òdinè a, jan sa te anonse l nan laprès, te fèt jou mèkredi 26 jen 2019 la nan lokal palman ayisyen an, sou gwo presyon ak latwoublay. 21 senatè ak 67 depite te prezan nan okazyon sa a. Regagnez vos sièges, s'il vous plaît. Fò w li l, fò w li l. Regagnez vos sièges. N ap raple kounye a vakans depite yo fini, yo reprann travay sou kalandriye lejislatif yo ak pwojè gouvènman. Bon, men sa, se pa menm yon bagay ki te nesesè menm, ou konnen politik la, se konsa l ye. Fò gen fim. Nou konnen o nivo de la Chambre des députés, gen 3 miz an akizasyon ki depoze, e deja o nivo de la Conférence des présidents, te gen de dispozisyon selè ki te pran pou ke miz an akizasyon sa yo, yo debat an asanble. Donk, a de repriz, pa egzanp, la mise en accusation qui concerne le chef de l'État, nou t ap eseye mete l an deba. Donk, depite yo, yo menm pa t bay kowòm. M espere fwa sa a, y ap vin bay kowòm pou tout miz an akizasyon k fèt yo, pou nou trete yo, paske pa gen okenn sijè ki dwe tabou o nivo di palman ayisyen. E dezòmè, kriz la sot nan lari a, li anndan enstitisyon yo. Se konsa senatè opozisyon yo te vin rantre nan sal seyans lan ak yon abiman ki depaman de jan senatè konn abiye pou okazyon sa. Senatè Carl Murat Cantave ak lòt manm biwo Asanble Nasyonal la te arive fè seyans lan. Aprè lekti antant la nan asanble a, depite opozisyon otopwoklame yo te kite seyans la fèt kòm sa te dwe fèt la.